M sot fè ti peye sa pou kò m. Domaj, m t ap eseye fè yon ti videyo pandan m ap fè l. M pa jwenn yo. Tris. Men m ap jis montre tèt la konsa. Ou menm ki ta renmen fè cheve w konsa, ou mèt kontakte m si w pre m. E si w pa pre m yon pwochèn fwa m ap fè l, m ap montre w kòman pou fè l avèk kwochè. Mwen itilize kwochè mwen pou mwen fè l. M t ap montre nou, m t ap fè l pou montre, m t ap eseye filme l. E ke li pa pase, paske lè m al chèche yo la, m pa jwenn yo, m pa konnen sa k pase. Se pa fòt an, dja. M pa konnen se paske m te poze. M pa konnen, m pa fò, m pa konnen. Twò lontan, m pa vle di yon bagay tou ki pa sa, m konnen. Men m pa jwenn li. Men kanmenm, m montre nou cheve a konsa. Men wi. Si w ta renmen fè tèt ou bèl konsa, ou mèt kontakte mwen. Ekri mwen. Si w renmen jan tèt la bèl la, like, pataje. Ok. Mèsi, m konte sou nou. Coucou, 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 coucou. Si nou renmen tèt la, ban m love la. Ok, ciao.